Guys, monetize, monetize. Guys, come to see, vin wè. The Filmmaker, sa se channel mwen an. Vous êtes désormais un partenaire YouTube. Bienvenue dans le programme partenaire YouTube. En tant que partenaire YouTube, vous pouvez monétiser des vidéos, voilà, annonce. Ok, guys. Lè m pale nou de social media, anpil nan nou ka pa kwè ke yo bay bon sèvis. Ou wè sa, m lanse l yè. M pral ban nou prèv la. Men li. Nouvelle demande est en cours d'examen. Sa fè yo di nouvèl demann paske m te lanse deja depi yon premye fwa m te pran refi, yo pa t monetize m. Ou wè dat la byen, 20 jiyè 2022. M pral montre nou è a kounya. 20 jiyè 2022, epi m al nan detay, epi men lè an. 9 è 45 PM yè. Epi kounya, men dat lan kounya, men ni. Pran dat lan pou yo, men dat lan. 21 jiyè 2022 epi 2 è 18. Wè guys, men ni, ou pran byen pou yo la. Ou konprann, lè m ap pale nou de Social Media Globe, se sa ti mesye sa yo ka fè. Imedyatman m te fin kontakte Social Media Globe, yo fin ban m tout sa m gen bezwen, epi yè yo lanse monetizasyon pou mwen nan mwens ke 24 è, men m monetize. Kounye a m pral aktive monetizasyon an pou nou ka wè. Vin swiv avè m guys. La, kòmanse. Epi m klike. M kòmanse. Aktive lanons. Epi, dayè m kòmanse la, m fin li sa, félicitations, votre chaîne fait désormais partie du programme. Epi aktive. Ba ou, m klike. Sa ou se ki tip danons m sipoze pran. Ou konprann? Mwen menm se tout nèt m vle. M fleche tout. Ok, sa pa ka fleche. Apre sa, m kite tout fleche epi m pran swivan. Swivan. Epi, m pa bezwen play videyo sa. Tou monetize. Tou monetize. Wè, dezòmè la, tout videyo monetize la nèt. Ok, guys. Kounya la, m gentan moutre w m aktive l. Kounya la, m prale nan kontni pou m ka pwouve nou ke YouTube aktive monetizasyon pou mwen. Wè la, lè ou gade la, wè pèman premye pa, enposib pou le moman. Paske m fenk monetize bagay sa yo, fòde tout bagay fèt avan. Epi, m ale nan kontni, epi bon, aktive. Wè, men tout videyo yo. Men premye videyo m yo gentan met ti S mwen pou mwen, tout sa yo. Aktive. Imedyatman m gon videyo ki gen copyright, la l ap make inelijib. Sa vle di li p ap ka monetize, m p ap ka fè kòb avè l. Men dezòmè, tout videyo sa yo m gen la, tout sa yo ka fè kòb nèt. Se sa Social Media Globe la. Men ni tout videyo sa yo m gen la, tout ka fè kòb. Tout gen ti S yo la. Lòt semèn nan la, lè m pral fè yon videyo pou nou la, se plizyè milye de dola ou pral wè la. Ou pral wè la, guys. E an palan de sa tou, ou pase vizite chanèl mwen an tou wi, Dave Film Maker. N ap jwenn plezi, n ap retire strès, tout sa. Kounya guys, m gentan moutre nou kote ke tout monetizasyon m aktive. Kounya m prale nan analiz pou m ka moutre nou. Ok. Kounya la guys, nou prale nan apèsi. Nou prale nan apèsi pou nou ka wè. Nou nan apèsi la. Ou wè la, ok, yo ban m tout done yo, bagay sa yo. Kounya m prale nan revni. M prale nan revni. La, lè m fè yon ti desann tou piti, la, revenu mensuel estimé. Sa vle di, pou fevriye a la, m poko fè. Mas, avril, me, jen. Epi, jiyè an kou. Ou wè, yo pa mete an kou nan lòt yo. Donk, nan jiyè a, yo oblije mete an kou paske se nan jiyè a m ap kòmanse. Ou konprann? Sa vle di la, imedyatman m te fè yon kantite kòb pou tout mwa sa yo, li t ap afiche la. Ou konprann? Epi la, la se kantite kòb m te fè tèl dat pou tèl dat. Mwa m te fè plis kòb la, w ap wè l ap moute la. Se yon analiz li ye. Lè m desann, l ap diminye. Lè m moute, l ap ogmante. Sa vle di se konsa. Donk, piske m potko monetize, se kounye a m fenk monetize, sa vle di kounye a tout sa yo pral kòmanse ranpli. So guys, se te tout sa m te gen pou m di nou. Se te sa m te bezwen moutre nou, pou m te kapab pwouve nou ke Social Media Globe ap bay yon sèvis anraje. Donk, imedyatman m te kontakte Social Media Globe, li te fè tout sa m manke yo, tout tout sa k pa t kòrèk, li te mete yo kòrèk pou mwen. Epi lè m fin fè tout afè m nèt, epi yè a 9 è di swa, Social Media Globe lanse monetizasyon pou mwen. Men kounye a m leve a 1 è. M vin sou machin mwen a 2 zè. Sa vle di, m pa konnen si se 8 è, si se 9 è, si se 10 è, si se 11 è. Sa vle di se a 2 zè a menm m vin wè l. Donk nan mwens ke 24 è tan, yo reponn mwen ke mwen monetize. So guys, pye kout pran devan, so mache prese, vin jwenn Social Media Globe, ba w sèvis pa w la. E pa sèl YouTube non, ni TikTok, Facebook, Instagram. So guys, kounye a se lè pou m travay, m pa ka nan pale anpil. Prr, prr.